Fanm pa pa m. Fanm, daprè anpil gran filozòf, se yon zouti ki itil anpil, anpil. Men, an menm tan, fanm se yon pwazon vyolan pou mond la. Fanm pote lavi, konsa tou, fanm ka chavire relasyon familyal ou tèt anba, sitou lè nan eksperyans jenn gason w al tonbe sou yon fanm pa pa w ke w renmen oubyen ki tonbe damou pou ou. A! M pa bezwen di w, sòs la pwès. Gen koze pou tande wi, nan feyton sa, gen bagay ou dwe wè ak pwòp je pa w sou chanèl YouTube Aktris Ado. Sa pa ta ka pi bon ke sa, paske beng yo bay ti fanm nan, se yon beng MTM, yon beng mouda sapat, yon beng machann aleken. Pa gen sa l p ap fè. Pa etone wè l gen je sou ti nonm nan pandan li ak papa l. Ou pa bezwen mande ki kantite tole bagay sa pral fè nan zòn nan. Fanm pa pa m. Nou menm tou jenn gason, fò n veye anwo, veye anba pou yo pa pote nou ale gwo midi. Veye pou yo pa ba nou kaka aran pou manba, asid batri pou vinèg, mantèg pou mayonèz. E fòk nou konnen tou, lè yon bagay pa pa w, ou rele l papa. Li fasil pou konnen lè la pa la w. Fanm pa pa w pa ka pa w. Fanm pa pa m. Kilè yon moun byen tout bon? Kilè w ka di w ap viv ere? Èske ougan, franmason, lwa nan bitasyon ak lòm save genyen nan men yo kle ki louvri pòt siksè a? Ak ki santiman yon ti jenn ravaje tout yon fanmi, soti nan manman rive nan pitit fi, soti nan papa rive nan pitit gason? Ki reyaksyon manman jenn fi sa ki, olye li jwenn chans pou pitit fi l, se yon liten pye lejè, yon beny lave zòn yo ba li? Se sèlman sou chanèl YouTube Aktris Ado ki gen kalite bèl ti tèt zen sa yo. M ta pito kagoule pou moun pa wè m, pou moun pa deranje m, pou m ka pran tout tan m, tout san m pou m gade Fanm pa pa m de la tèt o pye. Aktris Ado mande pou ba l love la, pou abòne, like, kòmante e pataje Fanm pa pa m ak tout moun sou kontak ou. A minwi boul, Norelia Adonia di Ado plonje sou de jenou l pou l leve ak enspirasyon feyton sa a. Fanm pa pa m, yon kout plim san kritik. E si kazèk la ta vin enspekte staff ki jwe feyton sa a, l ap jwenn li san defo. Ebyen se sa m ap di w. Se sa m ap di w. Yon granmoun ki pèdi respè w, k ap mache yo pa konn nimewo pye yo, mache pran jèn fanm, se sa k ap rive w. Granmoun nou pa ka bay sèvis. Sa w di la? Pandan se ou gen mennaj ou wi, Christella prefere w, sa vle di pou fè vi w, pou prepare vi w. Egzakteman. Epi, ou gen yon bòs. Men pa bliye nou, bòs la li menm li gen nèg li, mwen m gen fanm mwen. M gen mennaj mwen. Granmoun nou pa ka bay sèvis. Mwen bay bon sèvis. Fò m touche. Fò touche. Youn nan lòt. Men ou menm, ou genlè, ou pa kite. E pa ti pousyè w pran la, non papa, pou nou la menm. Se andeyò, Ronaldo monchè, andeyò, kòman ou ta vle sa? A monchè. M pa ka pran dlo pou m ap wouze tout wout la. Se andeyò m rete monchè. Apre sa, kòman w ap bouje nan zòn nan la menm? Monchè, m just poze menm, m just poze. Gen kèlke bagay m pral bat pou m antreprann la menm. Ou konprann? Gen de bagay avan w fè yo, avan w fè yo fò w byen. Fò w byen. Yeah, fò w byen stab menm. Yeah, yeah, yeah. Non, si se pou stab la, m gentan stab. Sa vle di fò w analize yo. Fò w analize yo, fò w analize yo. Antouka, m pa zòn nan move zòn non menm. Wi. Gen bon ti frechè. Wi. Bon ti bagay. Mwen, lè m, depi m chita la, zanmi m pa bezwen anyen. Sa w gen la, Naldo? Sa w gen la? Apa m wè w sezi menm? Sa k pase? Pa gen anyen monchè. Ah, m konnen se yon renmen fanm ou ye a, epa pa di m se kèk ti grenn ou ye la non. Ah monchè, m di pa gen anyen monchè. Ah, yo, fèmen je w papa. M konnen w pa vle wè. Sa k pase? Sa k pase? Fèmen je w. Pa gen anyen papa, pa gen anyen ti jèn, pa gen anyen menm. Ok. Ay mwen depi lontan w pa vle wè fanm ou menm. Ah? Tande men, m te gon bagay m ale ak Sela la ti men, mwen te ap tann mwen, m te gen randevou. Oh. Wi men, m te gen randevou. Kòman ou gentan ale sa vle. Tann dat nou pa wè, ou gentan prale la? M te gen randevou 3 zè avanzè, men gentan 3 zè konbyen la menm. Ah monchè Naldo monchè. Ou pa di m ou pa t ap rete menm. Non monchè, bon, men pase m te pase wè m te ba w baz monchè, men m pa ka lage w epi patnè m ye. Gade yon nèg mesye. Baz, depi nou la patizan n ap toujou wè men, n ap toujou wè. Ou konprann sa, manzè ekri m la. Chaje men. Yo men m prale men, m pa rete non men. Ebyen sa, m pa, ou gen moto, ou gen moto, m pa bezwen. W ap bezwen mete m deyò, men Prale, kòman fè? Gade yon nèg, ala avè m la ap bay, ap bay koze m pi pwòp. Non, monchè. Yon sèl foli bagay. M ap tcheke w. N ap pale, n ap fin pale nan telefòn men. Yo, Naldo, m pa renmen sa non man. Yo, n ap fin pale men. A men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya k ap pale. Yo, pòte w byen wi papa. Pa gen pwoblèm frè. Ya. Mèsi o. Kounya la pou Naldo la mesye. Naldo panse m pa konprann li. Li nik wè a do la a. Li nik wè a do. Di l anyen. Ay je l ki gentan, je l ki gentan bat sou ado la. Li fè e fanm papa m li ye. M panse nèg la ap fè yon ti tan avè m. Byen rapid li gen yon Christela, Christela. M ka di tati si gason m. Sa bon si gason m konsa tati. Bon, konnen, m pap fè anyen la, e la m toujou chita. Ou wè moun nan? Wi, oh, dam nan tèlman felisite w. Li di konsa li renmen jan w ye a. Li menm ou wè oubyen? Wi, li menm m jwenn wi. E pa Nati te di? Li menm m wè, li tèlman felisite w, li di e sa k fè l renmen antre nan sòl avè w, bagay sa yo, ou gen wi, ou gen non, ou gen mo donè, e poutèt sa l plis plis renmen w. Enben e sa k fè a, depi w wè m fè sòl mwen la, depi m pale yon moun nan sòl mwen la, li toujou antre ladan l. Li di majorite moun nan lari a k ap fè sòl e magouyè yo ye, ou mèt kwè yo fin ba yo kòb la la, talè w tande yo mawon avè kòb ou a, swa ou tande yo rete ou pa janm wè yo, oubyen ou pa. Mwen menm rejte map rejte moun nan sòl mwen. Tèlman wi, tèlman mwen lèm fè sòl mwen depi m dil map ba oul men sòl la samdi dimanch se pou m lonje kòb ou bay. Li tèlman kontan, genlè si l te jwenn ou menm sou tèt li tap kontan. Genlè se nan yon premye sòl. E an manti non tati, genlè se nan yon premye sòl li antre li jwenn bon bagay konsa. Se kòmsi jan lap pale a tout sòl li te konn antre, tout kòb li fin bay, moun yo vòlè yo yal avèl. Paske lè moun nan antre nan sòl la, li gen espwa. Kounya lè w fin di wap bal men, ou pa ba li l oubyen tou wap bal jou, wap bal jou. Gen moun e konsa yo ye, depi moun antre nan sòl yo, yo manje kòb moun nan. Mwen m pa nan bagay konsa papa, depi moun nan antre nan sòl mwen, pafwa moun nan konn ret san manje pou l voye peye sòl la. Ebyen sa lè konsa w jwenn plis moun nan sòl ou. Wi, ebyen sak fè m di w, m di w mwen gen pafwa la e fo rejte m ap rejte moun nan sòl mwen an paske gen moun ki konn pote kòb ban mwen la twòp moun fè yo tounen. Majorite moun nèt pral pale de sòl la, lè konsa sòl la ap tèlman vin gen plis ladan l. Ou Jenika, on bagay m ap esplike w la paske se ou k anndan ansanm avèk mwen, si m ap fè on bagay fò w konnen l. M pa ka fè li an kachèt pou w pa konnen. Ou konprann sa m di la a se nyès mwen w ye, nyès, nyès on moun se pitit. Wi. Ou pa konnen Aristèn? Mesye k rete anba Aristèn. Sa gen anpil bèf kap. Ah Aristèn, mesye grandon an. Ok, li menm. Li konn vin kote m nan la, konn vin ban m koze la. M tande yo pale anpil de li wi tati. Ebyen, Se Aristèn kap koze avèk mwen. Men, se pou apre. Kèt, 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 kèt. Franchman, m pa konn sa k ap pase a. Sèl moun ki dwe m esplikasyon, se Naldo. Malerezman, M wè Naldo la, li tou disparèt, li deplase. M panse ke lè l rive pi devan l ap rele m pou l ban m esplikasyon. Non sèlman l pa rele m, e mwen menm m fè devwa m. M rele l nan telefòn, li pa janm pran apèl. Kite mesaj pou li, li li mesaj yo, li pa okipe l. Malgre m di l m ap desann anba lavil kote l pou ban m yon esplikasyon, li pa okipe m. Pi rèd li pa reponn. La m nan konfizyon. M vin pa konnen sa k ap pase a. M pa konn kisa l ye pou m leve yon bon jou. M pa moutre Naldo lakay mwen, Naldo pa konn lakay mwen. Pou m leve yon bon jou pou m jwenn Naldo nan lakou lakay mwen, epi l ap pale ak kiyès ankò, avèk Dave. Men kisa l ye? Kisa Naldo ap kache m oubyen kisa Naldo ap eseye manniganse? M pa konprann. E vrè vèsyon an se Naldo pou ki ban mwen malgre tout sa ke m panse, men se li pou ki di m sa k ap pase a. M gen twòp bagay pou m jere malgre m pa t anvi ale anba lavil. Pa gen lechwa non. Si m wè m fè tout jounen an m ap rele l, m ap kontinye ekri l, m wè l pa fè m repons, m ap oblije. M ap oblije pwente anba lavil. Bondye papa m, ou kwè sa m panse a e ta sa? Paske lè m kwaze Dave ansanm avèk Laurie a, Dave fè m konnen ke lè m al regle afè m, èske gen moun ki anpeche m? Ki afè? Kòman Dave fè repete m bagay sa? Èske se pa yon bagay Dave ta sispèk oubyen Naldo ta di Dave epi mwen menm sèlman ki inosan nan istwa a? Antouka Ado sispann panse paske sa yo ap panse a e pa yo k vrè solisyon an. Verite a se Naldo pou ki ba ou l. Dave m pa ka rive sou Dave pou m al poze l yon kesyon konsa pou m di l kiyès ki Naldo, kòman Naldo fè vin la. M pa kapab. Dave pa zanmi m. Se sak fè se Naldo pou ki ban m tout bagay. M oblije desann anba lavil wi. M ap kontinye ekri l, kontinye rele l. M pa jwenn repons, pa gen lechwa m oblije desann. Ado met pye w sou tè. Konsa m te di m t ap esplike, konsa m t ap esplike Ado, Ado kontan tou wi. Ou konnen vire tounen l konn vin la, l ap vin ban m blag. Men l pa janm vin sou mwen dwat, li toujou ap bwè labouyi a sou kote. Kounye a avanyè li vin kote m nan la l vin pale avèk mwen. Men m te di l konsa m ap pale avèk Ado, ou konnen premye pitit mwen. Fò m di l sa, m pa ka fè anyen absan de li. Kounye a la lè m di Ado sa, Ado asepte, e ou menm sèlman m te rete pou m te di l, pou m te di sa, bagay. Paske m wè depi lè papa pitit mwen fin mouri a, m pa t janm pran moun, se sèl nèg yo rele kòman menm mesye sa yo rele sektè sa a, m te pran. Sikren? Sikren. M te pran, m te pran Sikren tou non mwen menm. Yon bagay m t ap sove nan men Sikren, m te bezwen yon bagay, m te bezwen rache yon bagay nan men Sikren, m rache li epi m vire bouda m m al fè wout mwen. Tati, kisa w t ap fè toujou? Mesye sa pa nèg ki konn pale avèk ki nenpòt fanm non. E vre? Depi w wè l pale avè w la, sèke l renmen w tout bon wi. Bon, poukisa w pa t gentan renmen avè l Tati? Ebyen m pa ta ka vole sou li non pitit, gadon koze mezanmi. M oblije. Si l pa t koze èske m te ka antre sou li? Epi m te manke di mesye a non wi. Poukisa? Ou konnen m pa yon moun ki renmen tout moun, ou konprann, m pa renmen tout moun. Dat mari w mouri ta di kounya pou w ta di l non? Konnen m pa renmen tout moun, men m wè l pa tèlman mal non, paske depi l vin la l vin byen bèl. M pa konnen si se paske l vin kote m konn vin kote m nan, m toujou wè l vin yon ti chemiz li byen klasik sou li, ti pantalon l byen bwòdè. E sa k fè bagay, paske ou konnen matant ou p ap pran moun nenpòt moun, paske mwen menm m pa renmen nenpòt moun sou rèd. M pa renmen moun sa yo. Ebyen e sa l ye. Bon si w te gen ti mari toujou la, ou t ap vin pi jèn ke ou t ap vin pi jèn ke jan w ye a la toujou wi. E jenès ou t ap ye toujou wi. Li menm k ap pale avèk mwen sè m nan, m te di Mado sa dwe asepte. M di fò m di sa. Epi lè w wè l vini la a, pale avèk li byen. M konnen m pa gen timoun m al elve lakay mwen. Pale avè l. Depi l parèt kouri al pran chèz ba l. Pale avè l byen. O, l ap ba w ti kòb wi, ti gou tande. Ou menm ou renmen lajan. Ou renmen lajan ou menm wi, l ap ba w ti kòb wi. E sa k fè m di w sa a wi. Depi l vin la, kouri pran ti chèz ba li pitit mwen. pou l chita, paske m konnen m pa gen timoun malelve lakay mwen. M pale l, m te pale l de ou menm. Konprann sa m di la la, m pale l de ou byen fò. Antouka, m byen kontan Tati, ou pral pi jèn. Tout bagay nèt ap vin pi bèl lakay ou. Bon, kounye a e jèn ti demwazèl 12 an ou pral ye. Ah, chaje. Ebyen, n ap antre? An nou antre non. Woy! Ey, sa dat m chita la, depi lè m fin voye w la la a. M chita la. Apa m wè m gen nenpòt 3 apèl manke. Kiyès ki t ap rele m konsa la? Bon, m tounen apèl la m wè. Alo? Bonswa. Silvouplè, m wè nimewo sa k t ap ensiste rele m wi. Oh, Diane? Sa l ap fè? M anfòm, m anfòm wi. Sa k regle menm? Ok. Ou konnen nou poze, nou poze, n ap swiv. Ya. Wap fè m ri kounya. Kòman w fè? Kòman depi lè w pa wè m nan w ap plede bat tèt ou pou m nan? Sa k pase? Men non, m ka konprann men. Tande, sa vle di pat gen, pat gentan gen, m ka konprann ou vin la ou wè m se vre, men kòmsi mwen menm avè w pat gentan gen yon relasyon jis pou w rive lakay ou, ou pa wè m pou w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa. Non m pa ka anpeche sa fèt non men m pa wè, m pa wè rezon an, m jis pa wè rezon an. Non pa fè bagay konsa monchè. Kòman, kòman, kòman w ap vini an? Non bagay yo pa konsa cheri, bagay yo pa konsa. Tande, ou pa ka nik rete konsa epi pou just leve pou di konsa ke wap vin, wap vin lakay mwen. San ke, non, banm di w. Pa bliye, se Ado ki zanmi w, Ado ki zanmi w. Ou ka toujou vin la, ou ka toujou vin la ou vin wè Ado men m pa ka enpeche si w vin la tou ou ka wè m. Men pa fòseman kòmsi se pou mwen. Lè w te konn vini avan ou e pat pou mwen ou te konn vini. M konprann sa w di a cheri. Bagay yo pa fèt konsa, li pa bon. Ou pa ka just leve epi pou di pou vin lakay mwen konsa. E si m pa la mwen menm? Non, mwen di w non deja, m di w non. Diane tande. M di w non deja, non. Bagay yo pa ka konsa. Dayè m pa la tou, m pa la, ok. Bon m pa konnen, m pa konnen, m ap fè w konnen. M di w non deja e. Ebyen ok, m ap fè w konnen. Ya m ap fè w konnen. Bye. Alo? Wi, kòman w ye cheri, w anfòm? Ah, cheri, m gentan fin fè tout travay mwen la. Sèl ou menm wi m ap tann. Ah, le goûter, pa fè m sa non. Depi tann dat ou di m w ap tann mwen, pa vre? Kounye a menm fini ou di w ap ban m lòt pawòl. M pa konprann non, m pa konprann sa w ap eksplike a la non. M tèlman anvi wè w la. Wè li la? Wè ti rad m potko mete, se yo m mete kounye a la paske m te di lè m gen mennaj pou m mete pou m ka kale kò m pou m bay mennaj mwen cho. Wi, m tèlman nice la pitit, w ap kontan wè mennaj ou. Ki kote n ap kontre menm? M pa konn kote sa non. Ah ok. Ah cheri. Antouka ou tèlman gen travay ou fè nan men m pap baw manti pou jis kounya la map tranble. Ouch le gougou cheri. M pa tann pou m wè w non bee. Ah ou konn sa w te fè m dènyeman? Humm. Wi baby. Di m non, ki kote n ap wè? Ah w, m bliye, eskize m cheri. Enben dakò le gougou cheri. Talè Rose. Dakò baby. N ap pale. Enhen, m ap vini wi, m p ap rete non. M ap vin kounya cheri. Enhen. Ok. Hehey! Sa vle di malgre w wè m ap vini la w ap pale nan telefòn w ap oh ou sonje sa w te fè m nan jiskaprezan m ap tranble. Ou pa gen yon ti kras respè pou mwen? M pa wè sa gen rapò a respè m ap pale a la. Kòman pa gen rapò avèk respè a? Sa m di a la, ban m, ban m ki rapò l gen avèk respè? Ban m di w. M pa joure w, m pa di w fout, m pa di w mèd. Ok. Sa vle di ou ansanm avèk Legoute? Lè m te tande w ap pale avèk Legoute nan telefòn, lè m te di w èske se, èske biga se Legoute m panse a, ou te di m non madam nan. E poutan se te manti? Talè, avan tou, ki Legoute? Legoute w konnen an. Ki Legoute souple? Legoute frè preswa mari w. Se avè l. Anmwey, bouke pa bouke, mwen tou kote. Tonnè krazèt la m pa ka fin rive a dlo sa. Mwen menm, kote m ka fè ti chwal konsa pou m ap redi bwote tout dlo sa yo? Mwen menm, m ap fout jete l ado. Ala lè ado la, yon sèl ti galon l toujou ba ado bwote. Pou se mwen menm, se bourik la, se chwal la, se manman milèt la, l ap ba. Eh, vwelele! A ki kaka konsa? Mwen menm. Kounya la l ap sere kouray li pou l fè poste a chat mawon, mwen menm m ap kraze kouray mwen nan redi bwote dlo, bwote dlo, bwote dlo. Pa gen bagay konsa. Tanzantan m ap redi bwote dlo al fè senti m ouvè la, lè m gen sa fè 100 pele vide sou mwen. Se kan m ap jete ladann la pou jiskaske m rive. Kaba yo lou. Yo tèlman lou, yo fè souf mwen prèske koupe. M pa konn konbyen fwa m ap poze nan wout sa. Dayè m fin fè tout travay mwen, m pa gen kenn kont pou m rann ou. M gentan fè manje a, m gentan fè ji met sou tab la ni ou menm ni mari w. Ok? Kidonk sa se vi prive m, m pa wè poukisa w ap poze m kesyon an la non mwen. Hein? Hehe! Sa vle di, ou se mennaj Legoute anndan tèt kay la. Mwen se mennaj Legoute. Sa k pase, gen yon pwoblèm? Gon pwoblèm avèk Non, pa ka gen pwoblèm. Ah, m panse te gon pwoblèm. Pa ka gen pwoblèm. Sèl sa m ap fè w konnen. Ou sonje, lè m te premye wè w ap pale Legoute a, m di w m ta swete se pa Legoute ke m panse a. Dezyèm sa m te di w ankò la, lè w te di m w ap sòti a, m te di w sa m panse a, m ta espere se pa sa. Poukisa sa w panse a se pa sa, ou ta swete l se pa sa? Poukisa? M pa bezwen di w anyen non. Ban m di w yon pawòl, rann mwen yon sèvis. Ou konn sa w ap di? Poze Legoute kesyon. Mande l, kiyès Ado ye? Kisa w ye pou Ado? A ki enterè si m di Ado m ansanm avè w pou sa deranje l? Sèlman sa. Poze Legoute kesyon. Poze Legoute kesyon. A m pa gen kenn kesyon pou m poze l. M ap pale avè w vire do w. M ale paske m pral pati a mennaj mwen. Rose di m l ale, l pral pale a mennaj li, li pral pati a mennaj li. Sa vle di, Rose avèk Legoute. Ou konn sa k tiye m nan? M gen vye preswa, vye preswa la pa ka remèt anyen. Nan boul figi m nan Rose ap pale kijan Legoute fè l ap tranble jiskaprezan. Mwen menm Ado, tonnè boule m manje sa m ap sale l. Ou wè si se deyò pou m mete l la, pou m ka regle sa m gen pou m regle a, ke m fout li deyò la. M pa bezwen konnen, malgre lòt ti malpwòpte a k t ap travay la, m pale avè l sèlman, m ba l fè yon misyon, misyon m ba l fè a m santi se pou li l ap fè misyon an, m ap pale avè l, li deplase l kite la. Li tou kite travay la. Bon m pa gen pwoblèm menm ke m pa gen okenn moun k ap travay avè m pou m jere mannigèt mwen. Wi m a chache lòt moun. Rose avèk Legoute. E sa k fè Legoute mete preswa konsa? Li gen fanm pou l okipe. Enhen. Li gen fanm pou l okipe, li gen fanm li bezwen bay lajan. Kounye a la a, Rose santi kijan m ap byen pase paske preswa se yon grandon. Preswa avèk Legoute se frè. Kounye a li menm tou li bezwen byen pase. Tonnè boule m sa p ap ka pase. Sa p ap ka pase. Epi Legoute konnen trè byen. Ke mwen madanm m jalou pou li. M tèlman jalou pou li, e m di Legoute sa, si m kite zòn nan se sèlman pou l pran fanm nan zòn nan. Kounye a la pou Legoute vin mete sèvant lakay mwen anfas mwen. Pa gen pwoblèm Legoute m sou ou. Kay pa ou tande vini la. Wi tati, mwen menm wi. An tann dat sa w al nan dlo a la kounye a w fèk vini. Se pa de moun ki pa t gen nan dlo a non tati. Bon e pa menm mwen ki plen galon yo menm. On moun fè plen yo anba pou mwen. An galon sa yo plen la a? Tati m pa ka pote. Gade yon koze gade. Galon yo konnen w pa konnen kijan galon sa yo lou wi. Kounye a la ou vle di galon dlo a w pa t ka pran. Kounye a la m pote tout sa men ba yo preske fin plen an. Ou konnen w pa konnen jan yo lou. Konsa w ye ou menm. Depi yo voye w nan dlo, w al fè afè w. Depi w vire nan dlo a la, bò dlo a la, ou jwenn ti mesye yo la, w ap griyen dan w krakrakrakra, mete dan w deyò la, epi pran pòz se nan, se kon w pa t ka pran dlo. Tout kon toujou fè sa. Ok tati, lè Ado al nan dlo, 2 galon l pote? Èske se 2 galon l pote? Mwen menm fò m pote tou 2. Plizyè fwa m ap pale avè w, w pa janm pa di pran egzanp sou Ado. Konsa w ye, ou pa janm pa pran egzanp sou Ado. Eben tati m Kon w rete w, yo voye w nan dlo, depi w wè ti mesye yo la griyen dan w, griyen dan w, kwa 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 kwa. E pa lòt anyen non w genyen ladan yo, yonn ladan yo se moun. Ki bò m pase m gen ladan yo tati? Sa vle di m di w Ado se moun, m se moun tou. M pa ka, si m pa ka pote bagay la plen dlo kounye a pou m pa jete ladan. Ou konnen mwen e sitirèz m ye, menm lè se te Ado wi mwen menm. Kòman se ou jan w ap pale a la kòmsi m trete Ado pi byen pase w? Bon m pot 2, l pa janm pot 2. Epi ou tande m te di w m p ap menm la menm, m chita m ap tann ou ou pa janm vini. M prale la, ale m ale wi. M pral wè timoun defen yo la. Paske depi avan yè m di m pral wè yo, m pa janm ale. Epi depi defen an mouri a la, m pa janm al wè timoun yo non. Timoun yo te byen itil mwen. M te pou gentan al wè yo deja. Ou konprann? Paske e pa kan defen an mouri a la pou m pran timoun yo, pou m ap imilye yo, pou m pa al wè yo, paske yo te itil mwen anpil. M ap vini wi. Piga m tande w pati non. Talè la, kan m vini m pa wè w la, w ap di m ou te sesi, ou te selo. Bon, Bondye fè w konn m bwè de dwèt nan vi. M p ap pati tati. Ebyen ok. Bon, kounya la, sa Tati panse l ye la mesye? L ap pati, l pral wè timoun defen yo pou m chita nan kay la. Se kòmsi se yon chèz m ye. Bon, men Tati tonbe nan mete ti bout kolan, se kòmsi e ti bout demwazèl m pa konn epi mwen menm, Tati se yon gwo bout granmoun, kounya mwen menm ki ti demwazèl pou m ta chita nan kay sa la? Mesye, enben Tati di e mwen m ap di de kòpè. Bonswa. Oh, e pa vann vann ou bonswa non. Rose! Rose! M ap vini baby! Bonswa baby! Kòman w ye? Anfòm wi. M kontan wè w wi. Mwen menm tou manman. Ann ale. Èske w wè? Yo jwe nan fason pou yo agase menm. Hey! Legout te genlè bliye kiyès ki Ado. Ou wè jwèt sa l ap jwe ansanm avè m nan, bon mwen menm. M pa t vle jwe l, bon mwen m ap jwe l avè l. E l konnen m ka jwe l, m ka jwe l. Li konnen m ka jwe l. Oh, Maga. Maga ki sa? Tanpri souple wi. Tanpri souple. Paske ou menm kote ou ye la, ou malkadi ou ye, m konnen kiyès moun ou ye. Avan yè la, yon bagay m ap pale avèk ou la, pou byen mwen te ye, ou gentan vin gaye sou mwen. Tanpri souple, m wè w m pè w. Lè w wè m nan wout, pa rete m sou chemen m. E sa m di w wi. M pale w wi, m konnen kiyès moun ou ye. Si m rele w Maga, si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w. Poukisa la sa ou gentan nan pale anpil pou w ap. Paske m konnen kiyès moun ou ye. Non, non, ou pa ka nan le pase, kounye a se le prezan. Si m rele w, se paske m ap pale w, fò w konprann tou, se pa ou menm sèlman ki gen bouch, lè w pale konsa potop potop kounye a, tankou si yon moun t ap pase la, w t ap fè m wont. M pa konnen non, paske m konnen e granmoun ou ye. Tande, tande, nou menm ki granmoun nan zòn bò isi nou deregle. Menm ke nou gen pitit nou k ap fè tout vye voksal, ki nan tout vye bagay, nou pa janm rele apre yo. Men, pou nou menm nou panse, nou panse, nou panse verite a se pa, verite a pa konsa. Sa w vle di m la? Kisa ou vle di m la? Enben, pa gen pwoblèm. Non, w ap ka, kisa m vle di w pa la? Enben, ou p ap janm konprann kisa m vle di w, paske nou menm bò isi, nou panse se granmoun nou, nou panse se jèn moun nou ye. Tankou jan w ye a Maga, se kout ou kout wi. Epi w jèn moun ou ye, se yon granmoun ou ye wi. Sa pa mele w. Se yon granmoun ou ye. Sa pa mele w. M wè toujou ap kale kò w tankou se yon afè w ye. Depi lè w wè m nan wout la, lè w rete m nan la, m konnen don w bezwen lave sou mwen. M konnen kraze m pa pè w. Ay fout. M pa pè w non mwen. Wi. M pa pè w. Enben Maga, se pa koze m ap koze avè w, se pa retounen m mande w. E pa koze w ap koze avè m, ou bliye? Ou bliye? Depi lè w te kwaze avè m ou t ap koze avèk mwen m pa t asepte w la. Depi lè sa m wè w bezwen, ou bezwen tounen yon te pou pete zye m. Bon vye An verite kann ou pa ka pete zye m. Bon vye sikwe, vye sikwe fini avè w, vye sikwe bimen tout anndan w, ou panse mwen menm, bon gade m byen, bon ok gade m byen. Sikwe ka fè kou rap sou li di gade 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 byen pou wè gade pou wè sa w byen kanpe gade pou wè ou wè sa w ap gade a ou wè sa w ap gade a ou wè sa w ap gade a men men sexy a men sexy a men katalòg la ou wè men katalòg la ou wè sa w ap gade a ou wè sa w ap gade a bon se bagay tonnè kraze m m ap pran sikre M ap pran sikre mil e mil fwa ou menm m p ap mache an Wi, paske ou pito pran sikre pye atè ke ou pran ti kanni kaboyo. Bon pito w te mache pye atè ou menm. Ou konnen cheri m ap vin chèche w ou pran tout tan sa. Lage men m. Sa k pase la cheri? Poutèt sa m di w la la? Bon, nou gentan fin pale bebe. Ou konnen m t ap vin chèche w vre. Ou te gentan prepare w pi bonè. Kot sa m di w la la pou w fache a la? Ou konn poutèt kisa m fache? M pa konnen non cheri, si w pa di m m p ap konnen. Ou pa wè lè m t ap pale avè w la, madanm Ado te parèt, te di m konsa èske m fin fè travay mwen? M tande, men m pa t pran sa pou anyen non, m konn Ado a se yon son Ebyen fè yon ide, fè yon ide de sa madanm Ado di m. Fè yon ide. Ah, cheri, sa w pale konsa bebe? Bon mwen, m gentan di w men kiyès moun Ado ye, pa vre? Èske ou panse poutèt Ado te, sa l dwe fè w la? Madanm Ado di m pa nan madanm Ado. Ado di m konsa pou m mande w kisa l ye pou ou. Kisa Ado ye pou ou? Oh cheri, mwen te gentan di w deja, Ado se yon gate sa. Pa fè m sa, wè, w ap pa pran m pou enbesil non. Ado se yon pèvès, se yon ravèt. Pa pran m pou enbesil, pa fè m sa Legoute. Cheri ban m di w yon ti bagay. Mwen te gentan konnen tout sa pral rive. M te gentan konnen tout sa yo ka rive nan relasyon mwen menm avè w la. Paske. Lè m t ap di w Ado s on ravèt la, se paske m konn tout sa Ado ka fè. Ado s on moun ki fè tout trik. Kisa l dwe di w la cheri? Sa l di w sou mwen ankò? Li di pou m sèlman poze w ti kesyon sa. Wè tout l ap pale avè l m di m p ap poze w kesyon an. E wè tout tan ou parèt la m anbrase w, se pou m ka moutre l ke m pa pè l. Men grenn kesyon sa, li di m pou m mande w, kisa l ye pou ou? Kisa Ado ye pou ou ankò Legoute? Cheri ban m di w yon bagay, m ap di w klè. E, depi lè m fèk rankontre avè w, m ap pale avè w, mwen toujou di w tout verite. E se yon moun konsa m ye. Mwen pa pou mansonj. Ok? Si te gon bagay kòmsi ki nwa, m t ap gentan di w cheri, tèl bagay nwa. Ok? Sa vle di, ou pa chwazi reponn kesyon sa? Reponn, m ap reponn ou, bbe. Fò w konprann mwen tou. Wi. Wi. Ala de koze. Nèg sa depi w wè l kwaze nan wout avèk ou, li pi mwen menm m tande, m tande ou menm. Pa gen moun ki ka fè jouman avè w. E ou, lè w ap fè jouman avèk moun, ou konnen e genlè e masis ou ye. Mwen menm pi mal pase w. Bon, mwen menm, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Pi mal pase w ap leve men sikren nan dan. Ay fout. Ban m. Sikren ta pase nan zòn nan, l ta tande w site non l. Ebyen, ban m pale avè w, ban m pale avè w. Ou wè tout ouvè w ap ouvè kò w ap kale kò w la, m di w sa deja. Epi m ap redi w li ankò. Ou pran nan zòn nan menm ke nou gon pitit fi, nou gon pitit nou k ap fè voksal, nou pa janm reponn ap, nou pa janm rele anmwe dèyè l, se paske nou konnen pitit nou demwazèl oubyen nou menm nou demwazèl tou, oubyen sa pitit nou k ap fè, voksal pitit nou k ap fè a, se li nou bezwen fè tou. Bon, ou panse se yon afè, ou pou yon afè, ou pou yon afè. Bon, si w ka frekante Sikwen, si w ka, bon, mwen m pa enterese, gade, gade, gade jan w abiye. Ou panse se yon afè w ye? Tankou li panse se yon demwazèl li ye. Li panse se yon demwazèl. Èske se ou k achte rad ban m mete? Panse se yon demwazèl. Mwen menm ki t ap, ou pa mwen menm, mwen menm ki t ap koze avè w la, ou pa se yon lonè m t ap fè w. Si w prese pou yon lonè m t ap fè w. Sa k fè w t ap fè m lonè? Pou, paske m t ap fè w lonè pou m sot ou nan moun pye atè. Pou m sot ou nan, pou m sot ou nan salopri. Se yon lonè m t ap fè w. Pa ouvè anba bra w sou mwen. E sa m pa ouvè anba bra w sou mwen. Bon, ou konnen anba bra m, ou konnen anba zwèzwèl mwen. Ou konnen sa anba zwèzwèl. Bon, menm ke m pa ta mete bazilik ladan, m t ap met lòt bagay. Sa pou m te fè w? Bon, Sa m te gade lè, gade sandal nan pye w. Oh Bondye, fè Sikren ta parèt la pou Sikren ta tande ou menm k ap ouvè dyòl ou ap vin pale. Sikren pa ka fè m anyen non. Li pa ka fè w anyen. Sikren pa ka fè m anyen. Sèlman m konnen mwen menm a Sikren. Epi aprè de jodi a, fwote dyòl ou atè. Pa janm wè m sou wout mwen pou kanpe m ankò tande. Epi pa lonmen non pitit mwen nan dyòl ou ankò. M pale w paske m konnen sanwont je chèch ou ye. Ou pa janm, ou pa, gade yo mèt te vekse w pa konnen l. Gade pa janm fwote dyòl ou atè depi jodi a la pa janm wè m nan wout mwen pou kanpe m sou wout mwen ankò. Ou menm pa konn wont, kounye w ap abiye tankou demwazèl met kolan sou ou konn son afè w ye. Ou konn son afè w ye. Maga kout ou kout wi, kout ou kout, ou gen laj nan mouda w wi kout ou kout. M pa, egri a son moun ki rele konsa? Son non? Ebyen ou sanble avèk egri tou. Ebyen ou sanble ma egri ap koze avè w tou. Ou abiye tout an woz. Ah wi, paske m gen flè nan kè m pou ou. Shit! Maga sanble pa vle wè m vre. Malgre tout sa m fè, m ap koze a Maga an jouman. Maga Gad kòman lanmou fòkè. Lanmou tèlman gen la haine ladan l, li gen lòt bagay ladan l tou wi. Monchè! Gad kòman, gad kòman, gad kòman Maga voye m anlè l pa bliye m. Gade kaka mesye. Kounye a si kwen pye atè ma sandal wè l ap pale m mal. Mesye fanm vre, lanmou bay pwoblèm wi. Si kwen pat atè wi, si yon boutèy kwaze l ap blese, mwen m p ap blese non, sandal la k ap blese wi. Wouy! Gad yon bagay yo rele se lanmou mesye. Lanmou se yon antrav. Ado se bèl sè m. Preswa se gran frè m. E ou konn istwa sa deja, m pa bezwen kòmsi rantre ladann pou m al dis m al dat. Epi, Ado vin wè Preswa k ap plede pran tè papa m yo k ap gaspiye, k ap vann. Epi, ti sè Ado monte l, li pran Preswa. Ki bò la? Ki bò la? Sa w ap di la? Ki sans li gen avèk sa madam Ado di a la? Non cheri, se jis pou m ka Non, li pa gen sans. Pa fè m bagay konsa, Legoute. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Li pa gen sans. Ou wè sa w di a la pa gen sans ditou. Kisa madam Ado di w la? Di m non. Ado m tande w met madam devan l. Kiyès ki Ado ou se madam Ado, madam Ado? Kisa Ado di w? Ou pa, ou genlè pa tande kesyon an. Men cheri, si l di w yon bagay de mwen, di m kisa l di w de mwen? Ou pa chwazi reponn, pa vre? Cheri, e pa chwazi m pa chwazi reponn ou. Ok? Ou pran m pou, ou pran m pou enbesil, ou pran m pou egare. Pa mwen menm non Legoute. Ou pran m pou enbesil, ou pran m pou egare, pa vre? Cheri, wè nan moman sa la bebe. Sa vle di m pap konnen kisa w ye pou Ado non, ou pap reponn mwen? M pale avè w bebe. Wè nan moman sa la cheri. Pa mwen menm Legoute, ah pa mwen menm. Pa mwen menm. Cheri wè nan moman la. Epi wè kòb otèl la ou te rezève pou n te ale pou n te al pase bon moman. Ou mèt tou kite l tande. Tou pase l avèk Ado. Cheri. Rose. Rose m rele w wi. Kyèt mesye. Ou kwè Rose te ka fè m te ka fè m gaspiye kòb mwen pou granmesi? M pa kwè non. Kisa Ado dwe di l la mesye? Gyèt! Gade kijan m gon bèl pwogramasyon la. tout sa wi. Si m konnen la, si m konnen m pa gentan al fè tout bagay sa yo la. M gentan peye manje, m peye otèl. Hein? Ou kwè kòb mwen an. M pa sezi pou sa, pou sa Ado di, Ado di Rose paske mwen konn Ado a, djòl li mache pase sandal. Men, pwoblèm mwen la se kòb mwen an k ap gaspiye la. Kòb mwen k ap gaspiye la wi. Non, e gason m ye, m p ap fè l konsa. Dayè si Rose t ap chache yon antant avè m, li t ap chache l. Plis ke w wè Rose, se sa k nan tèt li a, de Ado di l la e li l kenbe, m pa nan rans a Rose. Paske renmen pa konn fèt a yon sèl moun, renmen fèt a de. Si Ado di w yon tenten de mwen, w ap di m men sa Ado di w epi mwen menm pou m pale avè w. Si w konnen w ap pran pòz fache w, ou konprann ou konnen mwen k pral flate w, vouzan pou ou. Mwen k pral flate w, flate w kisa? Lè w vle w a retounen, m pa di w vini. Lè w vle w a retounen. Granbwa! Men pitit gason w. Ou konnen, m pa gen lòt moun m adore apre w. Paske se ou k toujou kanpe avè m nan batay yo. Ou toujou kanpe kòm gid mwen lè ènmi an vle fin avè m. Fò m fè misye veye djòl li.